Men ou menm Djoulie, ou parèt trè sanwont. Ou mete yon rad nwa e blan sou ou, yon rad nwa e blan, ti kòlèt blan, wa di se koral dè dam k al chante nan twazyèm dimanch di mwa, yon ti chiyon mare devan tèt ou, w al fè kaka avèk Guy Wewe, w al bay Guy Wewe blaze w, Guy Wewe otorize w pou vin nan radyo. A radyo Guy Wewe a pral fè pou ou? Radyo Guy Wewe a, kisa l ap pot nan karyè w de plis? W al fè videyo met sou YouTube Guy Wewe? Kisa ankò? Se Guy Wewe k pou mande w padon e Guy Wewe k te ouvè dyòl li, li di konsa selon de karyè, selon de prensip li, ou pa yon moun pou l al fè entèvyou ansanm avè w. Kote w met pye paske w sou flayèz la l pa prale. Se Guy Wewe k pou te ouvè dyòl li pou l di w eskize, pou l di w padon. Se paske w pa yon gran fanm, se paske w se yon malerèz ki fè yo pran w. Dayè, ou pa t al nan bagay Blondedie pou w t al mande eskiz, pou w t al mande padon. Menm si Blondedy, menm si Rutshelle pat byen avèk koko manman l, menm si Rutshelle pat byen a nenpòt moun li pat byen, Blondedy pap janm ouvè djòl li pou l ta pran mikwo pou l fè Rutshelle mande yon moun eskiz oubyen mande yon moun padon andedan an. Never! Li pap fè Fednaelle sa. Jenny Queen ta andedan an, li pap di Fednaelle pran mikwo pou mande Jenny Queen padon oubyen pou Jenny Queen mande. Se paske Blondedy pran w pou yon malerèz ki fè w l fè w sa. Tonnè kraze m pa pase rès nwit lan. Si te gon gran fanm anndan sal la la, jamè Blondedy pa tap.